Medam e mesye, isi Busta John. Mwen salye nou tout, frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo. Mwen salye nou tout. Mwen renmen nou anpil. M pa kwè ke jan ke nou wè lavi Ayiti ye lan moman sa, se yon lavi ke nou menm nou santi nou byen ladan l. Jodi an, mwen ta renmen ke tout Ayisyen pran konsyans, konprann ke Ayiti ap mal dirije. Mwen ta renmen ke tout Ayisyen pran konsyans ke peyi nou an, se pou nou li ye. Yon òm dafè anndan peyi Dayiti, li gen plas li. Lwa peyi an gen plas li. Chak moun k anndan peyi an, ebyen gen plas li. Nou tout se moun. Li lè li tan pou nou pa rete ap kache anba moun. Li lè li tan pou nou pa rete ap kache, pou nou pa di wi n ap tann aprè moun ki nan peyi etranje. Nou fè moun nan peyi etranje pafwa griyen dan sou nou. Jodi an nou bezwen ke chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn mete tèt li sou plas pou nou sispann vote yon moun pou 1000 goud, pou 250 goud, paske se pa sa k ap fè w gen yon peyi demen. Jodi a n ap salye chak grenn Ayisyen, Ayisyèn ki konprann ke fòk Ayiti chanje. Fòk direksyon banm, banm, banm mèsi bokou an, kritik lan, fòk li soti lan Ayiti. Jodi a nou ta renmen avèti tout moun. An nou fè peyi. Manman w ap soufri, papa w ap soufri. An nou fè peyi. Ayisyen, Ayisyèn, mwen salye nou tout. M salye nou tout. Lwa peyi a pa pèmèt pou n ap soufri jan n ap soufri an. E lwa peyi a pa pèmèt aske Dye gade nou pou n ap soufri jan n ap soufri an. Ou menm ki vodouyizan anndan peyi a, lwa peyi a pa pèmèt pou y ap kritike w, pou w ap soufri jan w ap soufri an. Ou menm ki kretyen anndan peyi a, k ap tann delivrans Bondye a, lwa peyi a pa pèmèt pou w ap soufri konsa. Lwa peyi a pa pèmèt pou pitit ou, pitit pitit ou pral pase mizè sa yo k ap prepare pou yo an. Jodi a nou mande tout Ayisyen, an nou mete tèt ansanm, an nou leve vwa nou byen wo pou nou pa pran sak diri nan men moun pou nou vote yo ankò. Nou wè senatè depite yo, se ti sousou nèg ki lan sektè prive yo yo ye. Nou wè nou menm nou imilye pa milat yo, pitit ou li fin tout etid li, men pou l kapab jwenn yon travay anndan peyi a, fòk li bay ebyen devan l pou l kapab jwenn yon travay nan peyi a. Sa pa sipoze. Jodi a nou envite chak Ayisyen, chak Ayisyèn ki la, an nou fè peyi. Isi Busta John. Prezantman, nou envite w sou chanèl Busta John Deba. Poukisa? Pou nou kapab fè de deba. Nou wè ke se Ayisyen ki pa vle peyi Dayiti avanse. Se li menm yo itilize, yo ba l kòb pou l kapab kraze ou menm ki la anndan peyi a. Pou kapab kraze ou menm ki nan peyi etranje pou pa retounen lakay ou. Pandan ke sektè prive a yo menm, Siryen, Libanè, blan yo, yo menm, y ap rantre anndan peyi a, yo pa gen okenn pwoblèm paske se nou menm ankò ke yo mete nan men nou pou nou siveye yo, pwoteje yo. Lè yo desann anndan peyi a pou nou kapab ba yo, ebyen, kanpe dèyè yo pou yo kapab al lakay yo. Jodi a nou mande chak Ayisyen, an nou fè peyi. Jan w ap viv la li pa bon pou ou. Li pa bon pou sa k nan peyi etranje yo. Lwa peyi a pa pèmèt nou sa. Jan n ap viv la li pa bon. Li pa bon. Nou di yo dwàn nan ki nan men sektè prive a, ayewopò a ki nan men sektè prive a, tout byen nou yo ki nan men sektè prive a, pandan yo p ap peye yon dola anndan Ayiti. Èske nou dakò pou nou menm n ap viv nan inyorans konsa? Jodi a, edikasyon an fòk li antre anndan peyi a. Jean-Jacques Dessalines te batay pou l te ban nou peyi sa. Alexandre Pétion te pèdi vi l pou l te kapab ban nou peyi sa. Èske nou aksepte pou nou viv nan povrete, nan maltretans, nan peyi fatra sa? An nou leve tèt nou ansanm, an nou mete tèt ansanm pou nou kapab fè peyi. Isi Busta John, mwen di nou mèsi medam e mesye, mwen renmen nou anpil. An nou fè peyi. Pase mesaj la bay tout frè nou yo, tout sè nou yo. An nou fè peyi. Mèsi, isi Busta John. Apresye. One love.